Se lè l ale a, ou pral konnen sa l te vo. Se lè l kite w la, ou pral konn pa bon te bon. Lè w pral bezwen l la, ou pral wè tout vid li yo. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Lè l kwè nan ou, poutan li te jis yon pastan. Pwojè l se te ou, poutan li te jis yon amizman. Anmwe, anmwe oh. Ou pral peye sa. Adje, adje oh. Ou pral peye sa. Lè w fè byen, se la w rekòlte l. Lè w fè mal, se la pou peye l. Anmwe. Jenòm nan pran tout lè a nan men m wi. M ta pral wè zanmi m nan kareman, li wè m nan wout mwen, li pran tout lè a nan men m. M ap oblije rele l pou m mande l kòman l ye. Alo Steph, kòman w ye chouchou? M pa janm tande w non, sa w regle? Pitit jodi a m t ap vin wè w. M rankontre yon anyen fè nan wout lan. Li pran tout lè a nan men m, se sa k fè m pa gentan rive sou ou wi. Lè m wè sa m di konsa, ban m rele w pou m mande w kòman w ye. Sa w regle menm? An oke. Sa w di m la a? Ebyen lè nou rankontre w a ban m zen an plis. Byen dakò, m konn sa ou menm ou p ap chanje. Ebyen dakò kòkòt. M kontan tande w wi. Dakò. Bonswa tati. Oh Ken, bonswa, kòman w ye? M pa pi mal non tati, e ou menm? M anfòm wi, gras a Dye, sa fè lontan wi. Bon, ou konnen m sot pase lakay ou a, m jwenn yon vwazinaj ou ki di m konsa se la w ye, m tou pase kote w la. Ah wi, mwen te vin wè yon zanmi m, m ap fè yon ti tann li la pou m ka, m gon bagay pou m di pou m ka wè l. An palan de sa tati, ou konnen mwen pa vin nan zòn nan souvan, ou konnen kijan aktivite w ye, bagay sa yo. Bon, tout bagay ok wi, bon, malgre peyi an pa vin ok, men apre sa tout bagay anfòm. E Stacy menm, kijan l ye menm? Bon, Stacy la wi, l ap fè demwazèl ou konnen, e laj li. Palan de sa tati, m wè w anfòm nèt de jou an jou wi. E wi, petèt. Kèt. Mari w sou kè w? Pa toutafè. Papa Stacy nou pa wè lontan sa, m pa ka di li sou kè m pou sa. Ah, ok. Men, m sonje ou t al, ou te fè yon vwayaj, e sa k fè sa tou? E wi, m te fè yon vwayaj, men m pa t rete. Petèt m ka fè 15 jou deyò, men apre sa. Tati, m byen kontan m jwenn ou tou. Ou konnen nan zòn nan la, gen yon bèl demwazèl ki rele Stallone, ou pa konèt li? L ap fin fè nwa la wi. Dat m ap tann baby a menn. Nan la men l ap fin fè nwa l poko parèt la toujou. Pinga e nan blokis li pran non. Baby? Cheri, kijan w fè konn se mwen? Oh, chou. Konnen m, konn dousè men w. Depi lontan, oh. Kijan w ye? Kijan w ye? M byen, gras a Dye, ou menm? Ah, pa mal. An pasan, ou vrèman joli. Kòm dabitid. Epi, w ap di m bèl, kisa w fè pou sa? Anyen w pa fè pou sa. Bebe. Bebe kisa? Depi kilè m wè w? Depi kilè w ban m yon goud? Ah, baby, men ou tou jwenn lanmou m kanmenm. Sa k lanmou an? E nan relasyon, e pa kòb ki konte sèlman, non. E vre? Sèlman lanmou k konte? Ou menm, lajan toujou enterese w menm. On fanm je kale w ye. E vre? Ou mèt kite m je kale, paske fòk mwen bèl, fòk m abiye, fòk mwen fè si, fòk mwen fè sela. Mwen konnen, men fò w ka ban m on ti tan tou, baby. Bon, ti tan chak jou se sa w di m wi. Ou pa ka voye m al vòlè pou ou. Apre sa, sa w regle menm ou manje? Wi, gras a Dye m manje. Oh, on dirait ke mwen pa ret sou mwen menm. M ap pale avè w. Kijan pou m te ret sou w ankò? W ap pale, m ap tande sa w ap di a. Kijan w te pase de lan? Byen. E ou menm? E Stallone. E. Wi Stallone li rele. E nan zòn nan la l abite. Stallone. Kòm m apèn gen 2 mwa la depi m anfème la, m pa twò konn moun bò isi yo. Petèt Stacy ki ka ba w plis enfòmasyon de li. Stacy, ou konnen koz fak lan, ou konnen inivèsite an tou pa ban m tan. E Stacy a tou m pa wè avè l fasil. E ou menm ki chita la. Bon se ou menm ki te ka ban m ti detay sa pi byen. Kòm ou di m mande Stacy, m ap pale a Stacy kanmenm. E wi, ou konn Stacy e demwazèl. L ap toujou bezwen demwazèl kòm zanmi l, mwen menm ou konnen ti granmoun. M ap jere demwazèl mwen, men. Ti granmoun ta ti jan anfòm la. Hey! Bon, ou konnen, gen yon laj ou rive, ou pa twò popilè nan zòn nan, sitou lè w fèk abite yon kote. Se sa, se sa, se sa menm. Bon, m ta espere ke m jwenn Stacy, apre sa m pale avè l sou sa. Men, èske Stacy pa zuzu? M pa renmen, ou konnen m pa leve a kouzin nan. Kijan Stacy ye menm? Bon, depi sou stil manman l, m pa kwè. Ou tou wè manman l pa yon fanm ki zuzu, vwa pou pitit lan ta zuzu. Non, m konn sa, m konnen de pre e de lwen, m konn kijan matant mwen, karaktè l ye, bagay sa yo. Ok, bon pa gen pwoblèm nan, men kilè w panse Stacy ka rive la? Kòman w chita? Kòman w pa lakay ou? Bon, petèt, nan, paske l te al achte yon bagay pou mwen, li ka fè 10 minit tan pou m rive lakay la, m kwè m ap jwenn li lakay la. Mwen, ou konnen, li kòmanse ap fè bri, men. E m ta renmen pou m ta tou jwenn Stallone wi, pou m tou fè sa m ap fè a. Bon, menm si ou pa jwenn Stacy, m ap mande l, m ap mande l enfo a pou ou, m ap rele w nan telefòn, m ap ba ou l. S'il le faut pou m ba w nimewo a, m ap ba ou l. Baby, olye de diskisyon, ann al fè yon ti pran plezi nou la. Ebyen ann ale non. Pa ti bèl li bèl non. Ewe, comme d'habitude, bien sûr. Poko leve m. W ap pale m de Stallone. Kès ki Stallone nan? On kondisip ou, yon zanmi w oubyen yon ti gingen w ap koze? Non Tati, ou pa bezwen fache pou sa. Ou mèt fè yon ti chita. Fè yon ti chita cheri. Chita? Ou mèt chita. M ta swete pi devan pa gen danje. Non pa ka gen danje. Stallone pa zanmi m, ni tou l pa kondisip de klas mwen. Ou sonje yon lè m te vin la, m pa t jwenn ou, m te rele w, ou te di m ou pa t la. E detan m ap retounen pou m al lakay mwen, m kwaze a demwazèl la. Kounye a m tou mande l kòman l rele, men m pa t gentan pran nimewo l. Ou konprann? Men depi le jou sa, Tati m di w e sèl li menm ki nan may mwen. Pa di m ou te gentan krezi nan sèl jou an. Wi, e drage m ap drage l, Tati. Ou konprann? Li poko mennaj mwen, drage m ap drage l. Ou konn sa sa vle di? Se menm jan lè mari w t ap drage w lè w te jèn fanm. Non, men mari m pa t wè m kwaze m nan lari yon sèl jou li te fou pou mwen. Men, Tati, depi tann dat sa, m prèske gen yon mwa m ap mache la wi. Wi, men se yon sèl jou ou te wè l. Bon, yon sèl jou. Bon, sa ka rive, men e pa yon sèl jou non. E pa yon sèl jou a tou pou m te tou gen fanm nan tou. Ou pa konprann, fò m mache, fò m pale avè l. Apre sa pou m fè plizyè renka avè l pou m ka genyen l. Men depi lè m kwaze avè l la, m poko janm rankontre avè l ankò. Cheri. Kè. Kilè w k prezante m paran w? Ah baby, nou gentan devan nou pou bagay sa toujou. Kòman gentan devan nou pou sa? E ou toujou sou fè diskisyon. Sa se diskisyon ke l ye? Ah. M renmen avèk yon moun, fè konbyen tan ansanm avè w m pa janm konn paran w? Apre sa. Relasyon sa pa gen sans. Baby, ou pa ka ban mwen ti, ou toujou ap cho nan kò m nan tout bagay. Ou pa ka ban m lajan, ou pa ka ban m lanmou, ou pa ka ban m anyen, menm paran w pa ka prezante m, enben poukisa nou ansanm la? Ey, baby, ban m swiv. Ou toujou, on pwoblèm tan ou ban m. Ou pa ban m tout tan vre non. Ebyen ok. Kou m jwenn yon lòt moun k ap fè si, k ap fè dat mwen, w ap tande pale. Ban m di w, pafwa lè e pa lajan, e paran bagay sa, ou chèche tout mwayen pou kreye yon diskisyon avè m. E vre tout mwayen? Ebyen ok. Se lè l ale a, ou pral konnen sa l te vo. Se lè l kite w la, ou pral konn pa bon te bon. Lè w pral bezwen l lan, ou pral wè tou vid li yo. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Lè l kwè nan ou, poutan li te jis yon pastan. Pwojè l se te ou, poutan li te jis yon amizman. Anmwe, anmwe oh. Ou pral peye sa.